yon bagay lè w granmoun. Depi w te gentan abitye a bagay la, ou toujou ap fè kò w pase mizè, fè kò w fè w mal. Gade lòt vye chèz la la, m ta chita sou li, bon. Chita sou sa. Ey! Vye jaden sa la, vye tè sa la, m ta sekle. Ey! Se lavi. Se tout lapli sa, tout lapli sa pa tonbe la, tout pase sou do m. Mesye m panse m konnen sè m t ap malad wi mesye. Bon, men demen pou l al lekòl, li fin penyen tèt li la, bon men inifòm yo mouye. Li p ap ka al lekòl demen. Mesye, kòm nèg la, kay nèg la te pou li, li te mete nou nan kay la, epi nou pa t pe fè, ki fè l te mete nou deyò. Bon, m pa ka di anyen nan sa. Paske kay nèg la pou li, m pa ka di l, m pa ka di l anyen. Si m te peye. Ban m chita la. Eyy! Si m te jwenn pè Kadach, m te fè pè Kadach ede m sekle, men bon, èske l ap dakò? Bon, m ap rete tann li la, petèt l a konparèt la, l a vin la. Epi m a fè l ede m fè sa. M pa konn si l ap dakò. Bon, m ap tann li toujou, petèt l ap dakò. Li te dosil lontan, m pa konn si l toujou menm jan. M ap tann li m wè toujou. M voye l al achte yon, mesye, 25 goud la nan pòch mwen lontan. M voye l al achte ti pen an la, m pa konn si l ap jwenn ti pen an. M maten m pa manje non. M pa jwenn pen an non. Sot veye mache m pa jwenn pen an. Men kisa w ap manje la? M pa konnen. Men chita la. Bon, kote inifòm yo te ye a, lapli a tonbe inifòm yo mouye. Demen ou p ap ka al lekòl la non. Men oke. Pè Ti Sonson! Pè Ti Sonson! Oh! Gason. Oh, kòman w ye? M pa janm wè w gason. A, ou konnen nèg poze. Ou poze men. Yon vye chèz. Pran sa ou chita non. Pran sa ou chita gason. Ebyen mèsi. Pran sa ou chita wi. Mèt chita. M pa wè w ditou non gason. A, ou konnen nèg la, nèg la, nèg la. Kòman timoun yo ye laba a? A, ou konnen timoun yo ap fè pwogrè, y ap fè pwogrè. Tèt chaje, genlè mwen ki te nan tenten wi. A, lè mwen la. Bagay yo fèmen sou ou. Tèt chaje gason. Bon, kisa m, bon, hey! Bon, m pral degaje m la pou m wè sa m te ka fè pou timoun sa yo ki nan lari a. Men m poko konnen. Ebyen fò w degaje w fè sa wi pè Sonson. M ap degaje m, m ap degaje m. Gason m o, bon, ou te, ou byen vini la. Bon, bon, gade ou leve maten an, ou gade jan w penyen tèt ou pou al lekòl. Ou p ap ka al lekòl demen. Men jis kilè m pral lekòl la? Men ou konnen, fòk inifòm yo sèk pou al lekòl, ou pa ka mete yo tou mouye pou al lekòl. E. Tout sa, tout pwoblèm sa yo, bon, m pa ka konn kote pwoblèm sa yo soti. Gade nou te nan yon kay, kòm nou pa t gen lajan pou n te peye kay la. Se tout pwoblèm nan sa. Men, m panse Bondye p ap kite nou, p ap kite nou jan nou ye a. Wi. E gen de pafwa m rete, m tèlman ap panse avèk tèt mwen. Mwen si se pa ou menm, bon, m t ap fè yon fen avèk lavi m pase. Se pou ou menm pase m pa ka lage w nan lari a. Si m te konn ki bò manman w ye, bon, fò m chache konn kote manman nou ye. Bon, m pa benyen di menm pou papa m, pase si papa nou te vle ede nou, li pa t ap lage nou nan lari a. Se pa dat m rete m di m ap tann ou la, petèt sa m pral fè a la, petèt w a ban m yon kout men ladan l. On ti sekle m gen dèyè a la, gason. Mwen menm, kisa? Sekle? An, ou pa respekte m, monchè. Kòman sa, gason? Non. Timoun mwen retire m nan bagay sa lontan gason m oh! Men konsa ou pa ka ede m fon ti Non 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 ou pa gade e jèn m ap jèn wè e jèn m ap jèn Mwen sa vre pè a Oh pa fè sa pa fè sa Pa ka ede m fè anyen Non ou gentan gate san m la wi. Men ou pa bezwen fache twòp bon m panse se sèl ou menm ki te ka ede m pè Kadash bon kounya sa w di m fè la men. Ou pa grangou? M fon ti grangou men m pa tèlman. Ou fon ti grangou. Ou pa janm, kou w rete figi w mare. Ou di tanzantan, lè m mande w, ou di ou pa grangou. Kisa w gen? Menm lè m konnen se move vi n ap mennen, men ou pa sipoze mennen kò w bagay. Paske ou konnen timoun lekòl ou ye, min ou pa sipoze mare toutan. Afè la m pran swen m veye pen an m pa ka jwenn. Ebyen, ou pap ka ret konsa. Mwen, si se pou mwen, jan m ye a la, bon. M santi m ta fè tout vi m konsa. Toupadan nou nan lari a, m santi m ta fè tout vi m konsa nèt. Men, mwen oblije nou pap ka fè youn kwa, e lè lapli tonbe kote n ap pare? Men, bon, m pa ka di anyen pase depi yè li mete nou deyò, wè e nan anba lapli n ap mouri. Bon, men, sa mwen gen vye bannann nan dèyè a la k ap bagay. Si w jwenn yon moun k ap ede w, m ap peye moun nan pou ou. Men mwen menm, non, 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 m pa kapab. Ou wè mwen menm m travay, m travay met la. Sa w di m la gason? Wi, m voye pitit mwen peyi etranje, kounya timoun mwen yo di m sa e lè pou m repoze m. Se pa fòt mwen, se pa fòt mwen non, se fòt madanm nan. Si madanm nan pa t lage kò li nan wawèz, m te ka ansanm avè l nou fè. Men ou pa bezwen timoun yo tou. Ou pa bezwen yo, yo pou ou. Se pa fòt mwen non, se pa fòt. M pa konn kote timoun yo ye. Chache yo. A men chache a kote konn kote w ap fè. Ou nou janm pare, nou mouye anba lapli. M panse nou t ap malad, ou wè nou pa malad. Rad mouye a rete li chè sou nou. Ou wè nou pa malad. Men sè m nou p ap ka ret nan lari a non. Fò n chache yon lòt kay wi. Pase menm lè nou poko al nan travay, nou pa ka ret nan lari a pase se timoun lekòl ou ye. Fòk ou al lekòl. Bon lekòl la, m pa ta swete ou pèdi ata yon jou pou w pa al lekòl. Se sa k fè ou wè m plis fokis avèk lekòl ou ke m chache yon kay pou m rantre. Ebyen kisa n ap fè la? Fòk nou chache yon kote pou nou repoze nou. Paske m gentan, lè sa e pa lè m ka ret nan lari. Vle di nou pa jwenn pen. Inifòm, m pa wè sa m ta fè la non. M panse fòk ou t al lekòl demen an. Ah ok, m gon rad nan sa. M pral tòde inifòm mwen nan rad la. Pou m ka gentan cheche demen pou m ka al lekòl la. An men ann ale don, pa kou. N ap avanse. Ou te mete moun nan deyò, men te gon moun nan kay la deja. Men li pa t peye, m te mete l deyò, men m pa vle pou m pran yon lòt moun pou l fè menm bagay la ankò. Ou pa konn kote w ap fè, si w pa konn kote w ap fè, ki kote w konnen w pral? Ou pral mache tankou moun fou nan lari a wi. Men, reziyen w. Ki chaje gason? Men nou pap ka ede m non. Non. Jamè! Oh! Nonm fre la, ou pa respekte m kounye a w ta pran m al mete m sekretè. Depi moun nan pa peye m, m p ap lwe l kay la. Si l ap peye m, m ap lwe l. M pa konn fè sa. Oh, e vre? M pa konn fè sa. 1, 2, 3, 4. Sè, gade misye, rele mesye sa, al rele mesye sa mwen. Al rele mesye sa mwen. Ey, mesye! Men frè m nan ap rele lòt bò a la. M jis rele w la paske m wè w sou chimen, m panse se moun zòn nan w ye. M rele w. Wi, e moun zòn nan m ye wi. Bon, kòm e premye fwa m wè w nan zòn nan, ou pa abite nan zòn nan? Non, m pa abite nan zòn nan non. Ebyen, m jis rele w. Kòm sa m ap di w la, ou gen dwa konprann li. Se mwen menm avèk sè m nan, nou te ka renmen. Men moun nan, nou te lakay li, moman pou n te peye kay la, nou potko gen opòtinite pou n te jwenn kòb la pou n te peye. Ou pa gen respè mwen menm non. Kounye a w lage m nan konba pou kò m gason. Epi ou gentan gate zimè m la tou, ou prèske fè m anvi al lakay mwen wi. Ou ap ede m nan sa la menm? Kòm m te gentan di w sa deja, ou mèt chache yon moun, epi m ap peye moun nan vin ede w. Ok? Anben ok, pa gen pwoblèm non. Dakò, pati. Mèsi wi gason. Men, kanta pou mwen menm, ou pa bezwen tcheke m nan bagay sa yo. Gason. Epi m pa rete non. Pa gen pwoblèm non. Ok. Dakò. Kounye a, menm lè pou n ta peye, lè pou n jwenn lajan pou n ta peye kay la. Menm lakay nèg la, nou pa ale paske nou pa gen lajan pou n al kot nèg la. Vini l vini, e se deyò l mete nou nan kay la. Si m di w, lapli wè, depi maten, tout yè swa, lapli wè, li wè l tonbe, tout lapli a tonbe sou do nou. Tout lapli a tonbe sou do nou. Bon, lapli, rad sou nou mouye, li chèch sou nou. E se mande m t ap mande w, èske ou pa ka fè nou jwenn yon pyès kay vre pou ale? Mesye oo, gade pè Kadach, gade pè Kadach mesye. Gade pè Kadach ki te nan sekletè lontan ansanm avè m kounya pè Kadach di pitit li retire l nan zafè sekletè. Bon, ou konn sa m ap fè wi? Ou konn sa m ap fè? M ap poze sanm, byen poze sanm, m ap gade m wè si l te ka peye moun sa yo vrèman vre vin ede m, li t ap ankò bon. Enben, ban m fè dèyè a. M ap fè dèyè a la. Paske sa, e sa, e sèl sa m ka mande. Paske m pa konn si l ap posib pou ou tou, si w te ka fè yon mwayen pou nou, m pa konn, ni pou ou menm tou m pa konn si w gen. Se sa k fè m di w sa. Monchè, m gon yon pyès kay ki vid. Men, rezon ki fè m ka pa ka lwe l, m pa vle pou m fin lwe l moun yo pa peye m. Sa w di a m tande l. Sa m di w la, sa m sot di w la, m gen dwa fè w pa lwe nou kay. Men, pou mizè n ap pase nan lari a, sa pa vle di se rete w ap ban nou rete non. Nan moman pou n te peye kay la, nou potko gen opòtinite pou n te peye l. Bon, kot lòt poul sa ye? Depi avan yè m pa wè l la. Gad yon istwa. Oh oh. Zanmi, yon ti flè. Sonje lè m te jèn ti bway, te jèn ti gason. Danse a madanm mwen. Epi w ba l ti flè a. Adje. Menm lè nou poko gen opòtinite pou n peye kay wa non. Men m panse depi nou ladan, Bondye ka ban nou fòs, li ka ban nou kouraj pou nou travay pou nou peye kay la. Paske nou nan lari a, nou pa konn kòman nou fè, nou pa konn kòman n ap viv. Si n ta nan yon kay, bon nou t ap konn kòman pou nou viv. M panse nou t ap chache travay pou nou travay, pou nou viv. Menm ou menm, m panse ou gen dwa gen travay. Ou jis fè n travay. Bon, lè fini tou, e pa sèl mwen k ap viv nan kay la. Fò m ta kontakte manman m ak papa m tou. Men moun sa yo pa isi? Yo pa isi. Men, kisa w ap fè pou nou? Ou ka fè nou jwenn kay la oubyen w ap pale avèk moun yo avan? Alon tan se tan. Alon tan se tan. Bon, m ap pale ak moun yo, apre sa, m ap ba nou kòl, sa k tonbe a. Men w ap ba nou, nou pa gen telefòn, nou pa konn kòman n ap fè jwenn repons ou. Oh, yon gwo bagay wi. M toujou pase nan zòn nan. Wi, men kay la pa lwen la. Non, kay la pa lwen. Enben, prefere ou ta moutre nou kay la, nou ta fokis pi pre kay la, nenpòt lè ou ta bezwen, ou ta bezwen nou pou te ka jwenn nou. Zanmi! Kochon sa yo pou m al bay manje la. Gade, gade, gade. Kochon sa yo fò m al ba yo manje wi. Bon. Ok. Anben, m ap moutre nou kay la nenpòt lè nou vle. Men la nou, mwen nou gentan vle, se ou menm ou di fòk ou di papa w ak manman w sa, nou menm nou gentan vle. Fòk ou di manman ak papa w sa, ou poko di yo sa. Non, m poko di yo sa. Kòm m pa ka kouri dèyè w plis non, pase kay ou, kay la se pou ou li ye, m pa ka kouri dèyè w. M panse si w te ka tou di yo sa depi koulye a, paske ou gen telefòn nan men w, m pa konnen. Si w te ka tou di yo sa, selon repons y ap ba ou a, yo ta ba ou. Anben, ann ale non. Anben, ann ale non. M pral montre nou kay la. Ebyen, ann ale non sè m. E bagay, bay chèz nou yo avèk bay nou. Yo pral montre nou kay la, kòm e pa ban nou l ap ban nou ret ladan. Aprè sa, nou pral gade kote nou wè yo, paske nou pa ka kite yo nan lari a. Nou mèt avanse wi. Men kay la. Men kay la, si nou rive. Nou rive. Men pa gen moun k ap viv ladan? Non, pa gen moun k ap viv ladan, men m ap ba nou ret ladan, m ap gen pou nou menm. W ap ban nou, depi kounye a nou ka antre pou n al. Wi, depi kounye a nou mèt antre n al gade. Ou pa gen, ou gen kabann anndan? Wi. Gen tout bagay nan kay. Men kabann yo, kisa w ap fè avè yo? W ap oswa retire yo? Oh, e ti Sonson. Oh. W ap fè ti travay la? Granmoun. Kòman w ye la menm? E pa nou n poze wi. Oh. M pa wè ditou non. Nou la wi. Sa fè kèk tan sa wi men. Oh, lontan sa. Ah, m wè w move, sa k pase menm? Ah, m sot mete 2 moun deyò lakay mwen la. Bon, m ap oblije kite yo ladan. M ap Men nou ka sèvi la jis pou yo? Wi. Tande sè m. Men kisa n ap fè la? Kay la gen tout bagay ladan. Ebyen, ban nou kle a. Ou pa gen tout kle kay la, di mwen l pake. Kòman sa, gason? Moun yo pa vle peye kay la, monchè. E konsa yo ye wi. Yo pa t fèmen nan men w byen pwòp. Lè w tande yo pou yo peye w la, y ap fè w pase mizè, yo pa vle peye w non. Moun sa yo chak jou ban mwen randevou, m oblije mete yo deyò. Ou byen fèt mete yo deyò pase kay peye chè jan w wè l la, kay peye chè. Li pa atake? Non, li pa atake non. Li te tou ouvè, jodi a m te fè netwaye ladan. Ebyen ok, ebyen kisa n ap fè la? Kòm ou di m li gen, nou ka antre, nou ka antre. Wi, nou ka antre ap gade. Ebyen, avan nou antre sèlman konnen n ap, ann tou al chache bagay yo. Ke ou genlè pa kontan, ou pa renmen kay kote kay la ye? M renmen l. Men nan lari w te. Nou jwenn yon moun kounye a se priye Bondye pou fè w jwenn travay pou l ka peye kay la. Ebyen mèsi wi. Enben, pa gen pwoblèm non. Sinon pou fè yon kay sab fè, pou fè yon kay tòl, bwa de pakat, bon pa eksetera. Monchè, pa pye lajan non. E pa ti jwèt non gason m. Sa enpè byen fèt wi gason m. Wi. M kontan wè w granmoun nan. Mwen menm tou. Ayayay gason m. Ah monchè. Oh. Bagay yo bon la. Alèz. Wi men kòm m pa konnen kilè w ap ka ban nou bri. Bon. Fòk ou ta ban nou bri pou m ta konn sa k tonbe. Èske manman w dakò avèk papa w? M panse demen si Dye vle, kanmenm m ap ban nou bri. Ebyen, nou pa gen pwoblèm non. Kòm ou vin moutre nou la kounya, nou ka tounen, n ap tounen paske nou te gen e chèz, nou te gen yon sodyè avèk rad nou, nou te kite yo devan pòt kay yon moun, nou pral tounen al chèche yo. Nou p ap ka kite yo nan la. Oh, ou gon apèl la, responsab. M al pran l la. Alo, m ap vini. Lè nou vini ou di nou ka antre. Pa gen okenn moun k ap ban nou pwoblèm. Non, pa gen okenn moun k ap ban nou pwoblèm. Nou mèt antre nan kay la jan nou vle. Enben oke, nou pa gen pwoblèm. N ap ale. Enben oke. Enben, nou pral n ap tounen al chèche bagay yo fè. N ap al fè. Monchè, Pè Sonson, m te kontan wè w men. Ou ale granmoun. Monchè, m gon apèl ijan la, yon moun ki rele m la men. N a gentan fin pale. Anben oke gason, pa gen pwoblèm. Oke, oke gason. Oke, dakò. E mesye Sawoul. E, ok.